Nou salye w e nou swete w byenvini nan epizòd Pawòl Sante 360 kote nou pral wè ansanm kèk kesyon ke w ka poze avan ke w al opere. N ap raple w ke Pawòl Sante 360 se yon platfòm miltimedya ki la pou fè pwomosyon ak edikasyon pou sante nan peyi Dayiti. Avan operasyon yo, doktè, enfimyè, anestezis yo toujou pran le swen pou pale ak pasyan yo e aprè konvèsasyon sa a, yo souvan mande yo èske yo pa gen kesyon. Repons pasyan yo se souvan non. Se rezon sa a ki fè nou pote pou ou kèk kesyon ke w ka poze pèsonèl medikal sa yo avan ke w al opere. Tankou ou ka mande yo, ki avantaj ak dezavantaj operasyon sa a ka genyen sou sante m? Ki lòt chwa, ki lòt altènativ ke m ka pran si toutfwa ke m pa vle opere a? Ki avantaj ak dezavantaj altènativ sa a ka genyen sou sante m? Ki prensip mwen dwe respekte avan operasyon an? Ki anestezi ke m ap gen pou m resevwa? Ki konplikasyon ke l ka gen sou sante m? Nòmalman, konbyen tan operasyon sa a konn dire? Èske m ap gen pou m rantre lakay mwen touswit aprè operasyon an oubyen m ap gen pou m rete lopital la pou m pran swen? Ki jan de swen ke m ap gen pou m resevwa aprè operasyon an? Nan konbyen tan ke m ap ka reprann aktivite m? Ki siy k ap fè m konnen lè m konplètman rekipere, ke m bon, ke m geri? Ki siy tou si m wè ke m dwe enkyete e m dwe retounen lopital la? Èske m ap gen pou m al bay analize sa nou retire pou mwen an, si toutfwa ke yo t ap retire yon bagay nan kò w, yon pati, yon bagay kèlkonk? Mèsi, se te tout kesyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a nan epizòd Pawòl Sante 360. N ap mande w abòne ak paj nou, n ap envite w al swiv nou sou Facebook, TikTok, YouTube ak Instagram pou w ka jwenn tout pwochen videyo ke nou ap gen pou n poste sou sante. Mèsi.